Hi CSO family, kòman nou ye? Apa nou te la? Yo, sa fè lontan, lontan nou pa wè. Kòman nou ye? So, kòman nou ye? Sa k regle? Pou moun ki pa konnen m yo, m se Choudline. Non pa m se Choudline, ok. Si nou fèk vini, si se premye fwa nou vini, m ap mande nou abòne, pataje, like. E si nou te la deja tou, m ap di nou mèsi, mèsi pou tout sipò nou, mèsi pou tout moun ki t ap ekri, ki t ap di CSO family m pa nan do non, sa k regle. So, jodi an m la, jodi an m vin pale avèk nou, ok? So, mèsi anpil pou love la, ok? Ann pale. Nou ka wè tit videyo a jodi a, ok? So, tit videyo a, so, li baze sou biznis mwen. Pou moun ki pa konnen, m te nan biznis depi 3 an de sela. M te nan biznis depi an 2017. Epi m te drop, m te kite sa akoz de lekòl epi pitit mwen, ok? So, but, sa se te yon gwo erè m te fè paske biznis mwen t ap byen mache. M vrèman, vrèman regrèt m te kite l. So, kilè sa m ap pale a mari m, mwa pase m ap pale a mari m, li di m konsa, "Why you don't get back onto the business stuff?" Like, poukisa m pa antre nan biznis ankò, paske li te vrèman apresye lè m t ap fè l, li te kite mind mwen out, like, li te kite m, li te kenbe m okipe, jan yo di bagay la. Ok, so, epi m panse a sa, epi m kòmanse l ankò. So, ti tèt rad sa n ap gade sou mwen an, medam, oubyen mesye, ti tèt rad sa, se mwen k ap vann li. So, non biznis mwen se Olivaz Boutique. Olivaz Boutique. Ya, Olivaz Boutique. Depi w monte sou Google, ou ekri l konsa, ou pa fè pyès erè, epi ou klike, w ap wè tout enfòmasyon nèt. W ap wè Facebook page nou, w ap wè Instagram page nou, epi w ap wè website la. Website sa, timoun, pou 3 oubyen 4 semèn sa nou pa tande m nan, se sou website la m t ap travay. Sou website sa, website sa fè m, nou wè m sanble yon ti jan mèg, website sa ki fè m mèg konsa, ok? So, website sa pran, li ban m swèt, li ban m tout bagay nèt. So, se pandan m ap pataje l sou Facebook, epi m voye l bay yon zanmi m, yon zanmi m te rekonèt lontan, nou te nan lekòl, nou te lekòl Ayiti ansanm. So, li te bon bon zanmi m, non l se Ralph. Epi, li di m konsa, Choudline, m voye l ba li, epi l di m, Choudline, retire tèl bagay nan website la. Epi m di, oh, e kòmsi w te konnen, paske m te bezwen retire l, but m pa konn kòman pou m retire l. Li di, oh, se sa m fè, ban m rele w, epi m ap montre w kòman pou w fè l. Vrèman, l rele m, epi l kòmanse montre m. Epi bagay la vin twòp pou mwen, li di, you know what, honey, m ap pran l nan men w, epi m ap remèt ou l apre. Lè l fin remèt mwen l, timoun, m kriye. Paske si w monte sou website mwen, si w monte sou website la, se tankou se bagay, like, boujwa nèt. Nou menm n ap fèk kòmanse, pa vre? Mwen m poko boujwa. But jan l fè website la, damn, depi w monte, w ap wè website la di w welcome. Ou konprann, se kòmsi se sou Amazon w al achte bagay sa yo. But lè m te fè website la, e ti bagay kokorat nèt. M p ap kache nou, ti bagay kokorat nèt. So, li ranje website la pou mwen, epi li di m konsa, kounye a, al gade website la. So, m gade l, epi m vrèman renmen l. Se mwen menm avèk yon zanmi m ki rele Fabiola, nou met ansanm pou nou fè biznis la, ok? So, nou vrèman renmen website la. Epi nou gen ti chanjman pou nou fè, kòmsi nou pral fè photoshoot pou nou, nou bezwen pou nou se figi website la, ok? Pou nou se figi pwodui n ap vann yo. Nou pa lèd pase sa, wè. So, nou pa lèd pase sa. So, nou ka reprezante website la. Epi nou bezwen plis moun toujou. Si ou isit, ou ta vle fè foto avè nou, ou mezire rad avè nou, ou ta vle fè yon ti bout videyo avè nou, ou gen bèl dash, ou konn fè foto, ok, e ou konn fè make-up, oubyen ou gen anpil followers, m bezwen moun ki gen anpil followers sou social media ki pou ede nou fè website la rive, paske se youn avèk lòt, se men nan men bagay la rive. So yeah, m ap poste non website la sou bò sa pou nou. Li rele Oliva C Boutique. M pa t ap achte l konsa non, m pa t ap achte domèn nan konsa. Se paske erè m fè, premye domèn m te genyen avan zanmi m nan te ekri m nan, mwen te gentan achte domèn nan epi m te gentan bay. premye online boutik lan non sa. So, lè m al eseye reachte domèn nan ankò, li pa available. So, m oblije achte domèn, m oblije achte olivacboutique.com. Se olivacboutique.com. So, depi w moute sou li, w ap jwenn anpil bèl ti bagay. Ou wè ti rad sa, li konfòtab. Ou wè sa la, sa se yon large ki sou mwen. Tout medium yo fin vann, epi m byen kwè m rete yon large, yon small ki rete nan sa sèlman. So, mwen menm se medium m mete, epi ou wè sa, li vrèman bèl. Ou ka detire, ou fè sa w vle avè l. So, ou gen anpil lòt bagay w ap jwenn toujou. Bon, rete la, m pral montre nou, ok? M montre nou de sa yo. Sa se yon 2 piece li ye. Nou menm ti medam yo, m wè nou renmen 2 piece anpil e m renmen yo tou. Sa se yon ti top li ye. Ban m montre l, ban m rete la m montre nou. Sa a vini jodi an. Si m ap fè efò pou m pran youn ladan, paske chak fwa m ap vann, m pa gen chans pran youn. Men, nou wè, sa a la, li detire. Nou wè kòman twal lan bon, timoun. Epi l santi bon. Li santi bon. Si w ap gade anndan l, anndan l se koton. So, men ni. So, epi, sa se yon rad jeans. M gen anpil, anpil, anpil lòt bagay toujou. M pa bezwen ouvri sa. M ap ankouraje nou ale sou website lan pito. M gen anpil, anpil lòt bagay. M gen valiz, m gen sentiwon. Medam ki renmen sentiwon Gucci yo. M gen sentiwon, m gen rad, m gen tout bagay nèt, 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 nèt. So, website la se kijan li ye? Depi w moute sou li, bow, lè w moute sou li, Oliva se boutik, ou moute sou li, la ou gon imaj yon fi k ap parèt, k ap di w èske w vle 10% off. Sa w ap fè, w ap just antre email ou, bow, epi w ap klike subscribe. Lè w subscribe avèk website lan, y ap voye 10% pou ou, 10% off. Y ap voye yon kòd pou ka itilize 10% off. Ti rad sa sou mwen an, li vann 24 dola sou website la. Nou wè m pa vann chè. Li vann 24 dola sou website la. Ou moute sou li, epi w ap achte sa sèlman 10% off, se kòmsi se free w ap jwenn li. Epi, lè w fin jwenn, non sèlman w ap jwenn 10% off, lè w antre email ou, y ap toujou voye discount pou ou, epi, sorry, chak fwa nou gen sale, ok? Chak fwa nou gen sale, chak fwa nou gen bagay ki fèk vini, ti new, ti event ki sou website lan, tout sa nèt, w ap konn tout sa k ap pase de li. So, avantaj m gen, paske m se yon moun, mwen toujou pran swen moun, kòmsi m pa yon moun ki pral achte yon kote pou moun regrèt. Si nou konn achte sou Fashion Nova, mwen gen menm vendors avèk Fashion Nova. Fashion Nova avèk Pretty Little Thing, bagay sa yo. M gen menm vendors avèk yo. Kote achte, se la m achte. So, si w al achte sou Fashion Nova, pri w ap peye an, l ap 2 fwa plis pase pri w ap peye sou website mwen an. Ou konprann sa m di w la, paske mwen m fèk ap debite e m bezwen pou pèp mwen an, pèp ayisyen m yo bèl tou. Ou konprann sa m di w la? So, se pa sèlman al sipòte moun aletranje, but bay ayisyèn, ayisyen parèy ou ki gen biznis, chans lan tou, ok? Gen anpil ayisyen, anpil, anpil ayisyen. M pa renmen sa ladan yo. Yo toujou di w konsa, oh, mwen menm, m p ap sipòte biznis ayisyen, paske ayisyen pa konn fè biznis, yo fè this, yo fè that. Manti, timoun. Manti. Depi se ayisyen parèy ou, pran chans lan. Sipòte l, sipòte l, paske w p ap regrèt. Se men nan men pou nou rive, ok? Men nan men pou nou rive. Se pa paske m gen website lan ki fè m ap di sa. But, mwen renmen sipòte pèp parèy mwen, ok? So, nou ka gade byen, non chèn YouTube mwen an rele CSO Family, ok? CSO Family. C an ki se pou Christian. S lan ki se pou Choudline oubyen Sky. Sa se mwen menm avèk pitit mwen, epi Christian se mari m. O ki se Oliva, ki se last name nou, ki se prenon nou, prenon mari m, epi m tou pran l, epi m bay pitit mwen. So, e sa k fè mwen rele boutik lan Oliva's Boutique, paske se sipò mari m, pitit mwen ki fè m ka rive la jodi an. So, tout sa m ap mande nou, se ti sipò, ok? So, m ap di, m ap tou pwofite di tout kliyan m yo mèsi. Oh my God! Tout, wè, e lè sa, e, ban m di nou yon bagay. Wè, lè w ap fè yon bagay, toujou fè l byen. M te nan biznis depi an 2017, m kite, pa vre? Lè medam mwen yo tande m retounen nan biznis, yo, tout retounen vin jwenn mwen ankò. Tout medam mwen yo retounen vin jwenn mwen ankò, yo vin achte nan men m. Wè m ap di sa, kò m fè chè de poul. Se paske yo konnen m ap fè yon bagay ki bon. Yo pa regrèt paske yo te achte nan men m avan sa. So, si m te yon move moun, yo pa t ap janm retounen. Kounye a se struggle, like, "Oh, can you buy this? Can you buy that?" Non, m pa nan sa, timoun. M just rele, m di, "Yo, gen tèl bagay ki vini jodi a, ou vle ladan?" "Oh yeah, baz, kite tèl pou mwen, kite this pou mwen, kite that pou mwen." M santi ke mwen kontan. Si w monte sou website la kounye a, w ap wè m gen anpil rad ki sold out. Anpil, anpil rad ki sold out. Sa se gras avèk kliyan, ansyen kliyan m yo. Pou jous kounye a, kiyès ki nouvo kliyan m? Nouvo kliyan m se Jeyu, Jeyu ki se mennaj kouzin mwen. Epi, kiyès ankò? Rose. M gen kèlke nouvo kliyan. But, sa ki te la deja yo, tout retounen vin jwenn mwen. So, al ban m ti sipò, m ap lage website la anba pou nou, m ap lage l nan deskripsyon an pou nou. Epi, m ap ekri non an sou kote, sou bò sa, avèk non website la tou, I mean, m ap ekri non store la, avèk non, avèk link lan. Ya, website la, m ap ekri toulède pou nou. Epi, al ban m sipò a, m renmen nou anpil. So, yon lòt bagay m ap di nou, si nou bezwen antre nan biznis, fè m konnen, m ap ede nou. Si nou bezwen antre nan biznis, just fè m konnen, m ap ede nou. M ap di nou ki kote pou nou achte, kòman pou nou achte, kisa k ap bon, kisa k p ap bon. Paske gen anpil moun, lè y ap fè biznis, yo pa konn kòman pou achte. Lè w ap fè biznis, fò w ka konn kisa ki distributor avèk kisa ki manufacturer. So, depi ou pa konn de sa yo, ou chire. Oh, guys, so nou wè kòman ti tèt rad la fè m bèl. Li gen tout koulè, li gen jòn, li gen woz, li gen ble. So, ou ka mete l la, ou wè zanno sa, sa e mari m ki te ban mwen l. Ou ka mete l avèk ki nenpòt koulè ou vle. Epi rad sa, sa m renmen avè l, ou ka mete l jan w vle. Depi, I mean, set sa, m ka mete l, epi m lage sa sou li tankou se yon chemiz. Sa se youn. Epi ti rad sa ankò, si m vle pi fòmèl, m ka just pran pantalon nwa, m mete anba l, si m gen yon interview, m fèmen sa anlè a la, pow! Epi m mete yon bèl soulye klasik nan pye m, m al nan interview travay mwen, ok? So, si m bezwen al nan club, m just mete l jan li ye a. Nou wè l? That's it. Si m bezwen al legliz, m just mete yon jip anba l. Hey, yeah, so ti rad sa yo pa gen pyès kote ou pa ka al avè yo. Epi si w pa vle sa ladan, m gen sentiwon. M gen sentiwon sou website la ki mache avè l. Epi gen valiz pou li tou. Ok? Gen valiz pou li tou. Al pran pa nou, al pran pa nou, nou p ap regrèt. So, yeah. Se sèlman si ou pa ta abiye, ou pa konn abiye, pou di ou pa renmen sa k sou website la. M tou di nou sa. Sèlman si ou pa konn abiye. Nou wè li? I love it. Yeah, guys. Yeah. So, al ban m ti sipò, m pa vann chè. Tout sa ki sou website, yon sèl, ban mwen. Sa k rive nan 60 dola sou website mwen an, se sèlman gwo valiz yo. Nou, m pa konn si nou renmen, medam yo. Nou wè valiz sa? Sa se Guess, pa vre? Sa m ap vann yo yon ti jan pi gwo. Kòman rele valiz sa yo ankò? Fill in? M pa sonje non. Sa m te achte l nan Guess pou 90 dola. 90 dola, wi. E sa m ap vann yo, pou yo pi bon, yo pi gwo, sèlman pou 60 dola, ok? So, al pran pa nou, epi ret branche, m ap pote bèl lòt ti videyo pou nou ankò, mwen menm a mari m, paske nou pa wè mari m lontan, nou pa wè pitit mwen lontan. M gon videyo m ap travay sou li la pou nou. De mwen menm, mari m, pitit mwen. So, ret branche, epi pa bliye pataje, abòne, like, kite yon kòmantè pou mwen, poze m kesyon nou vle, si nou vle antre nan biznis, sa nou vle fè a, just poze m kesyon, epi m ap reponn li, ok? M renmen nou anpil, pase bòn nwi. Mwah!